Mesdames et messieurs, salut, bienvenue sur Haitian Public Media. Je suis votre serviteur et votre ami Abner Gelin. Jodi a se samdi ki se 28 out 2021. Se yon onè e yon plezi chak fwa m gen chans pou m kapab avèk ou. Mwen vle di mèsi a tout zanmi, tout fanatik, tout fanmi, kèlkeswa kote w ap koute n. Byenveni! E n vle di w osi bon saba e bon wikenn. N ap antre dan le Mwayen Oryan kote ke sitiyasyon an kontinye nan menm jan n te kite l yè a e menm pi mal toujou. Nou gen 3 gwo bagay k ap devlope la. Nou konnen dabò ke gwoup sa ki rele ISIS li pran responsabilite pou atak ki te fèt sou ameriken yo. Yo deklare se yo menm ki fè l, se yo menm ki te voye yon moun avèk bonm sou li pou al eklate e touye moun sa yo. Sa vle di, gwoup sa dakò e ap selebre viktwa de sa ke yo fè Lèzetazini. Entelijans nan peyi sa a menm, entelijans Ozetazini, santi ke yo pa konprann èske pa t gon fason ke yo te kapab epanye atak sa a. Se gwo kesyon k ap poze pami entelijans Dèzetazini. Joe Biden bò kote pa l kanpe e li pwomèt ke l pwal peye gwoup sa a pou aksyon sa a ke yo fè sou Lèzetazini. Ebyen yè, Joe Biden te òdone yon atak militè sou yon target ke yo di ke se youn nan moun ki te òganize e planifye atak ki te fèt nan Kaboul ki touye 13 ameriken, 90 afghan e anpil, anpil lòt moun blese. Yo fè konprann ke avyon ke Lèzetazini te voye te lanse yon misil, li detwi yon moun ke yo di ki te responsab pou òganize atak sa a. E yo fè konnen ke nan machin ke l te ye, te gen yon lòt moun avè l, epi yo tou 2 disparèt e kraze an sann. E Lèzetazini di, sa se sèlman le kòmansman e yo pral travay pou yo eradike e elimine gwoup sa ki rele ISIS la. Sa vle di, menm lè ke nou wè Lèzetazini ale, ebyen yo pral tounen pou yo travay e detwi gwoup sa ki rele ISIS kounya la a, ki ap fè lapli e le bo tan nan peyi Afganistan, pandan ke Taliban li menm, se li menm ki sou pouvwa. Fò m fè n konnen ke Taliban avèk ISIS se ènmi jire. Sa vle di, pandan ke Lèzetazini ap soti nan peyi sa a, ebyen ISIS avèk Taliban, yo pral kontinye batay, paske tè sa a ke nou rele Afganistan an, se yon tè ki pa janm pa gen batay, toujou gen gwoup k ap batay, pa janm gen lapè. E se sa k fè ke Lèzetazini deklare ke, Joe Biden espesyalman, li di ke pa gen pèsonn ki kapab mete lapè nan Afganistan, paske se yon peyi batay ap fèt depi lontan, pa janm gen yon lè nan istwa peyi sa a, pa gen gwoup k ap batay len avèk lòt. Men, Air Force ameriken, yo pa pran bagay sa a alalejè. Yo konnen ke malgre ke yo pral kite peyi Afganistan, men yo pa ta renmen ke Afganistan vin tounen yon hub pou teworis, kote ke Al-Qaeda avèk gwoup sa ki rele ISIS mele ankò avèk Taliban pwal yon menas pou sekirite Dèzetazini. Si nou konprann sa ke m di la a, sanble ke gen yon posibilite gen yon prezans militè Dèzetazini k ap rete nan peyi Afganistan. Ebyen, kòm mwen di nou, blas sa a ki te fèt nan 2 jou sot pase la a, se pa 2 dega ke l fè. Anpil moun mouri, anpil moun pèdi lavi yo, men kanmenm, Lèzetazini deside ke y ap kontinye evakye, y ap soti e y ap bay tè a a moun Taliban yo. Menm kote a, medam e mesye, yo fè n konnen ke lè Taliban deja avanse an direksyon de èpòt la, pran kontwòl de plizyè kote. Pou ki sa ke yo fè l? Yo fè sa an preparasyon pou ke Lèzetazini kapab lèse ba yo pouvwa a. Men sa k rann sitiyasyon sa danjre, se paske yo fè l avan menm ke sòlda ameriken yo fini wetire kò yo nan zòn nan. Selon sa ke yo fè n konnen, gen yon afè de 5000 sòlda ameriken ki toujou nan peyi Afganistan, nan èpòt Kaboul, k ap bay sekirite a moun pou yo kapab soti. Sòlda sa yo, yo epapiye patou nan èpòt lan pou kapab pwoteje lè ameriken avèk anpil zanmi Dèzetazini k ap eseye soti nan zòn nan, ki rann sitiyasyon sa trè trè danjre. Selon enfòmasyon ke nou resevwa, entèlijans Dèzetazini ta fè konprann ke, ebyen, ISIS osi ap prepare pou yon lòt atak sou peyi a. Selon sa ke nou konnen, 20 e 48 a 72 èdtan k ap vini la a, se yon moman ki pi danjere pou Lèzetazini. Paske selon sa ke yo di, sanble ke ISIS ap prepare pou ta fè yon lòt atak avan menm ke Lèzetazini soti. Paske selon sa ke yo di, yo vle fè tè sa a, sitou èpòt sa a, tounen simityè pou sòlda ameriken yo. Nou konnen ke se sòlda yo ki pral an dènye pou kite zòn nan. Pandan ke Lèzetazini ap, pandan ke yo fin retire tout moun, sa vle di ke yo retire patizan Lèzetazini yo, moun ki te ede peyi a a batay avèk moun sa yo. Ebyen, pandan se tan, twoup sa yo se yo menm ki pral an dènye pou kite zòn nan. E selon sa ke yo fè n konnen, moun sa yo, sa yo rele ISIS yo, ènmi sa yo, teworis sa yo, yo p ap lèse Lèzetazini ale san yo pa bay yon kado a la dènyè minit. Ebyen, moman sa a se yon moman ki trè terib pou Lèzetazini. Y ap travay pou yo wè si yo te kapab eseye pou anyen mal pa ta rive pandan ke y ap eseye evakye moun sa yo. Ebyen, selon sa ke fè n konnen, anpil, anpil moun deja lèse zòn nan. E selon dènye bilan ke nou jwenn soti nan gouvènman ameriken, yo fè konnen ke yo retire 109 200 moun nan peyi Afganistan. 109 200 moun deja lèse peyi a. Yo di ke avèk avyon ameriken yo, avèk anpil lòt avyon komèsyal ki te ede nan evakyasyon an, donk yo gen 102 900 moun ki kite, I mean, 109 200 moun, sorry, eskize mwa, ki kite, ki gentan kite peyi Afganistan e ki antre Ozetazini oubyen nan lòt peyi ki aksèpte yo. Ebyen, chak peyi ki te ede Lèzetazini nan batay sa a, yo menm tou, yo te gen responsabilite pou yo te retire moun pa yo nan peyi a. Pa egzanp, nou gen Wayòm Ini ki di ke yo deja retire 14 000 nan moun pa yo ki te gen nan Afganistan. Yo genyen pami yo, genyen 1000 Afganistan, Afgan, sa vle di ke sitwayen Afganistan ki toujou rete, sa se moun ki t ap travay avè yo, zanmi yo, ke yo pa ta renmen lèse, men jiska prezan yo gen 1000 toujou ki rete, ki poko soti nan peyi a. Men yo gentan retire 14 000 moun nan Afganistan. Frans deja retire 3000 nan moun ke l te genyen nan Afganistan, enkli sòlda yo avèk zanmi yo. Itali retire 5011 moun e pami 5011 moun sa yo, gen 4980 ki se Afgan ke yo ye, sa vle di ke zanmi ki t ap travay avè yo, ki t ap ede yo. Yo pa ta vle lèse moun sa yo dèyè paske si yo kite yo, m garanti nou, ebyen mesye Taliban yo, selon sa ke yo fè konprann, pwal detwi lavi moun sa yo. Medam e mesye, yo fè n konnen ke, ebyen, lè Taliban yo di ke yo p ap kontinye nan menm jan de politik ke yo t ap fè avan an. Sa vle di ke politik ke yo te genyen avan e kot Lèzetazini te antre nan peyi a. Yo fè konprann ke yo gen yon lòt jan ke yo pral sèvi nan peyi a. Yo pral vrèman striktire peyi a, bay plis dwa. An yon sans, yo pral bay, sitou lè fanm, yo pral ba yo plis dwa pou yo aji nan peyi a, pou yo travay, pou yo al lekòl, pou yo fonksyone nan gouvènman an. Yon bagay ke Lèzetazini toujou ap mande, e yo swete ke, ebyen, sa se yon bagay ki kapab fèt vrèman vre. Men, selon sa ke nou wè kounye a la a, nou pa santi vrèman, selon sa ke yo di, ke lè Taliban pral respekte mo ke yo bay, kote ke yo pral pwoteje dwa moun, yo pral pwoteje dwa fanm, e yo pral pwoteje dwa lòt Afgan, moun ki t ap travay avèk Lèzetazini. Paske selon mesaj preliminè, nou pa konnen si te rimè ke l te ye, gen moun ki di ke yo te gen anpil, anpil prèv ke lè Taliban te kòmanse touye anpil sòlda ki te retounen a yo menm, ki di ke yo p ap batay, ki te mete lèzam atè, e yo fè konprann ke lè Taliban, olye ke yo te pran moun sa yo pou yo ranmase yo oubyen e mennen yo nan lame pa yo, men yo t ap touye yo paske yo t ap travay avèk Lèzetazini. Bagay sa yo nou poko vrèman vre kapab konfime yo, men selon sa anpil moun di, sitou moun ki sou beton an, e dwa imen yo, ebyen se sa ke yo fè konprann, yo di ke yo pa kwè lè Taliban respekte dwa moun, yo kontinye ap fè menm bagay sa, y ap touye moun toujou, e sitou moun sa yo ki aksepte pou yo retounen a yo menm, ki lage zam atè, ki di ke yo pa vle batay, yo ta vle travay nan peyi a. Lè Afganistan bò kote pa yo, lè Taliban bò kote pa yo, mande ke pa gen moun ki ale, paske yo ta vle apre Lèzetazini ale, pou yo ta jwenn moun ki gen konesans pou travay avè yo nan peyi a. Ebyen, n ap swiv, medam e mesye, e nou pwomèt ke nou va ba w enfòmasyon de tout sa k ap pase nan kondisyon sa a. Mentnan, an nou chanje yon lòt kad, an nou antre nan Chin, pi presizeman nan Taiwan. Ebyen, sa k rive la a, nou konnen ke relasyon antre Joe Biden e Xi, ki se prezidan Lachin, li pa bon ditou. Ebyen, Lèzetazini ansanm avèk Lachin ap travay pou kiyès ki pral kontwole zòn dèyè a. E youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen, se ke selon sa ke yo fè n konnen, Lèzetazini apèn voye, e sa li menm li trè enpòtan pou nou tande sa m pral di la, se bagay serye ke li ye la. Nou sonje yè m te di nou ke Lèzetazini l ap retire kò l nan peyi Afganistan pou l kapab fokis nan zòn Azi a, sitou pou l pwoteje Taiwan avèk lòt zanmi ke l gen dèyè la. Ebyen, kisa k rive? Yo di nou Lèzetazini voye 2 gwo bato de gè, e m p ap pale de ti bato e fèb, se son de gwo bato nikleyè ke l voye dèyè a la nan lamè antre Lachin e Taiwan. Men, selon sa yo fè n konnen, Lèzetazini li rete nan mitan lanmè a ki se lanmè entènasyonal la. Paske ou konnen chak zòn yo, yo trase ki kote ki lanmè entènasyonal pou nenpòt lòt batiman kapab pase, e ki kote ki tèritwa peyi ki nan zòn nan. Chak zòn sa yo gen yon espas ke yo ba yo, ki se tèritwa pa yo, men gen yon seksyon nan mitan lanmè a ki se yon seksyon entènasyonal ke nenpòt peyi kapab frekante l. Pwoblèm ki genyen, Lachin deklare zòn sa a, Lèzetazini pa dwe antre ladan l. Sitou lòske li gen bagay pou wè avèk lame oubyen bato de gè Lèzetazini. Lachin deklare ke li pa anmède Lèzetazini lòt kote, men nan zòn sa a, li menm li dwe respekte souverèn de Lachin pou l pa parèt si pwòch avèk de gwo bato de gè konsa nan zòn nan. Lèzetazini bò kote pa l deklare ke yo menm yo gen dwa, selon lalwa ki bay, pou yo kapab rete nenpòt kote ke yo vle. Depi ke yo pa antre nan peyi w, se nan lamè entènasyonal la ke yo ye, ebyen yo gen tout dwa pou yo antre. Selon sa ke nou resevwa la, yo di ke at least gen 2 vèsèl ki antre Taiwan, sa vle di nan lanmè a, vandredi ki pase la, sa vle di yè. Ok. Ofisyèl nan China yo, yo menm yo di ke sa li menm se yon aksyon pwovokativ ke li ye. Yo di ke move sa a pa Lèzetazini, ebyen se yon aksyon ke se pwovoke ki ap pwovoke Lachin e yo p ap aksepte l. Pandan ke bagay sa ap fèt la, medam e mesye, pandan ke Lèzetazini ap antre nan zòn nan, yo deklare ke yo sèlman ap vwayaje nan dlo entènasyonal, selon lwa entènasyonal. Yo pa nan lanmè Lachin, yo pa nan lanmè pèsòn, yo nan mitan lanmè kote ke lalwa ba yo dwa pou yo la. Lèzetazini deklare li menm sa ke l vle. Li vle yon lanmè ki lib pou ke tout moun kapab frekante l. Sitou se yon lanmè ki kote ke anpil bato komèsyal pase. Yo fè konprann ke yo p ap janm lèse Lachin pran kontwòl de zòn nan paske gen twòp bagay ki enpòtan nan zòn nan. Nan sans sa a, Navy Lèzetazini yo avèk Coast Guard yo, yo antre nan zòn nan e yo pral rete la pou yon ti tan pou yo kapab montre ke y ap pwoteje Taiwan. Si nou kapab remake, nou vin wè ke gen plis agresyon. Poukisa? Paske apre sa k pase la a nan Afganistan, nou sonje ke te gen anpil moun ki t ap di ke Lèzetazini li pral abandone tout zanmi li, sitou Taiwan. E nou sonje ke Lachin te fè konprann ke, ebyen, pou Taiwan ta pran atansyon anpil pou l ta gade nan sa ki pase la, paske si ke Lèzetazini te abandone Afghan yo konsa, se menm jan an tou ke l pral abandone e peyi Taiwan. Men Lèzetazini bò kote pa l di non se pa vre, yo p ap janm abandone Taiwan, paske Taiwan se yon pozisyon ki trè enpòtan pou yo menm. Yo fè konprann ke nou pa dwe melanje sitiyasyon k ap pase nan Afganistan an avèk sitiyasyon k ap pase nan Taiwan, se 2 bagay diferan ke l ye. Nan sans sa a, Lèzetazini deklare ke yo menm yo gen yo tout posibilite pou yo rete la, pou yo kapab bay sekirite a peyi Taiwan. Men Xi bò kote pa l, li pa aksepte aksyon sa yo, li panse se yon aksyon dagresyon ke l ye, e yo pral fè tout sa ke yo kapab pou yo kontrekare Lèzetazini. Youn nan bagay ki rive, medam e mesye, se ke men sitiyasyon an. Lachin konprann pwisans Lèzetazini nan lanmè e nan Atlantik, nan lanmè Atlantik la avèk Indian Ocean, avèk lanmè Endyen an. nan Atlantik la avèk Indian Ocean. Men sa k vin rive se ke nan zòn sa a kote Taiwan ye a, Lèzetazini e Lachin konnen byen ke li gen kontwòl. Paske pandan ke Lèzetazini ap pase nan mitan lanmè a antre Lachin e Taiwan, ebyen lame Taiwan, lame Lachin ap fè egzèsis nan 2 bò wout yo. Sa vle di ke Lèzetazini nan mitan, nou gen 2 ame, youn agoch, youn adwat, k ap fè egzèsis militè, k ap prepare an ka ke ta gen yon gè. Nou pa kwè ke pral gen yon lagè antre Lachin e Lèzetazini trè pwochènman. Nou pa kwè sa. Nou pa di non, men nou pa kwè l. Poukisa? Paske 2 peyi sa yo twò, yo gen twòp pwisans, yo gen twòp zam. Nou kwè ke anpil bagay pral fèt. Anpil diplomatik pral fèt, bagay e komès pral fèt, yo pral batay lòt fason, teknoloji. Men nou pa kwè ke men a men, yon batay pral fèt kounya la. Men, akoz de sa k ap pase kounya la nan Afganistan, kote ke Lèzetazini santi ke l ap resevwa anpil kritik, e l pa ta vle pèdi zanmi sa yo ke l gen lòt bò a la, paske si sèlman, si mesye sa yo ta vrèman vle pèdi konfyans nan Etazini, yo ta panse ke Lèzetazini pa gen ase fòs pou pwoteje yo, se fasil yo kapab lonje men bay Lachin, mande pou Lachin kontwole yo. Pwoblèm ki genyen, se ke zòn sa n ap pale a la, lanmè sa, li gen anpil resous pou tout zòn sa yo. Filipin, e Vyetnam, tout moun sa yo itilize zòn sa. Ebyen, si ke yo ta siyen yon kontra, yon akò avèk Lachin, Lachin pral vle domine yo, e sepandan, bagay la pa bon pou yo. E li difisil pou retire yon lame lakay ou lè l deja antre. Ebyen, se sa k fè ke peyi sa yo, yo toujou kanpe avèk Lèzetazini, panse ke Lèzetazini kapab pwoteje yo. E se sa k fè kounye a la, Lèzetazini, akoz de tout kritik sa yo, li pral fè tout sa l kapab pou l kapab pwoteje zanmi sa yo. Men, kòm mwen di nou, gwo bato de gè Lèzetazini sa a ki antre nan zòn nan, li kreye anpil pwoblèm, bay anpil tèt fè mal pou tout moun ki nan zòn nan, sitou Lachin. Ebyen, nou pwal antre an Ayiti apre nou fini la, paske se pa de bagay k ap pase an Ayiti. Nou pwal diskite sitiyasyon k ap pase an Ayiti kote ke gang pran peyi a, e osi kote ke envestigasyon an kòmanse, e tout sa ki ap fè kounye a la pou yo kapab kontrekare moun sa yo ki vle pran an men envestigasyon an. Non mwen se Abner Gelin pou Haitian Public Media. Pase yon bòn semèn oubyen yon bon fen semèn. Ke Bondye beni nou. Babay.